masisi k ap mennen sou rezo a, men gen youn ladan yo bòzò foule bouden l, li menm fè zonyon pou li. Premye masisi nou gen Mendel. Hello le peuple, hello le peuple! Se Tati Mendel nan ti tèt pisin nan wi. Tati Mendel se youn nan masisi ki gen plis moun dèyè l sou rezo a, tout moun renmen l. Wi ahh. Pa mande Bondye ou pèdi kat batistè w, se a Mendel w al nan joure, w ap jwenn jouman pou pa chape. Men antanke masisi Mendel twò lèd, djòl Mendel long menm jan ak rèd Djouli. Mendel gon seri vye bab nan figi l tankou se kana k ap benyen nan rivyè, yo grenn tankou se prèl Widiana. Dezyèm masisi ki gen plis hit sou rezo a nou gen Onko Kendji. Kounya nou resi kwaze pou chante anvi kraze. Onko Kendji tèlman fè hit sou rezo a chak match li fè yo benyen la kado. Men sèl ti pwoblèm m gen avè Onko Kendji tèt li gwo djòl li laj tèt li gwo tankou se pi Willy 1000 dola. Onko Kendji pale tankou se chen k pran tabak epi souple pa gen je masisi chèch konsa non dlo l pre. Twazyèm masisi nou gen Tati Kiki. Se mwen ki konn valè mwen, se mwen ki trase wout mwen. Tati Kiki se youn nan masisi ki gen anpil moun dèyè l. Ou ka zenyèz tou, men e pa pase l. Se poutèt sa tout fanatik li yo renmen l. Wi ahh. Men yon sèl bagay yo fè m konnen, Tati Kiki santi fò. Si w pran sant li, si w konn se koulèv ki an pèdisyon. Nan moman an la, m wè Tati Kiki ap chache pou l di gason. Wè pou di gason w ap bezwen 17 bokit gravye, 30 bokit sab, 40 sak siman, brase yo lage l anndan w. E pou n fini, katriyèm masisi ki gen plis isit sou rezo a nou gen Tati Janèt. 14 sot anba live la chyen sal. Tati Janèt se youn nan masisi ki tèlman gen moun dèyè l sou rezo a, kit gason kit fanm dèyè kraze l. Wi ahh. Men yo fè m konnen se filtè ki fè Tati Janèt byen. Si w wè l de fas li nwè tankou e fant dèyè blak la. Tout pran pòz bòzò t ap pran pòz di gason l. Li pa t janm di gason vre non paske chak swa l ap rele Tati Janèt manmi, l ap fè l vole anba kòk. Ou imajine w bòzò k ap kraze Tati Janèt epi Tati Janèt rive yon kote l pa ka kenbe ankò pou l ap di bòzò retire grenn ou m gen pete.